Bonswa tout moun, bonswa Bèkèt, bonswa Ayiti, bonswa Latòti, e bonswa tout fanatik, tout sipòtè, tout zanmi. E nou fè ti videyo sa, rezon se paske nou deja anonse, pibliye sou rezo sosyo yo, lekòl Bèkèt la, nou retade ouvèti a, olye ke l ap fèt le 6, men n ap fè l le 20. Pou ki rezon? Se paske nou gen de preparasyon ke nou bezwen fin mete yo stab, epi pou ke lekòl la kapab byen ouvri, paske ane a, ou konnen, paran yo vrèman pa gen mwayen posib. Se vre, se yon lekòl ki la pou nou sipòte, paske lekòl la gen pou l peye, se vre. Men w ap wè ke jan de bagay materyèl lekòl sa yo, se youn nan rezon k fè nou retade ouvèti a pou le 20 olye de 6 septanm 2021. Pa egzanp, w ap wè ke jan de materyèl sa yo, e nou retade yo pou lekòl la, omwen pou paran yo. N ap fè yon kout videyo k ap dire omwen 2 minit. 2 minit. E se jis pou nou ka montre w men rezon k fè nou retade ouvèti lekòl la. E se jan de materyo sa yo, materyèl sa yo ki prale nan lekòl la, e pou sèvi timoun yo. E bon, nou pa janm bay manti, sèlman ou menm, lè w rive w ap wè paran yo tou, y ap ka wè yo lòske ouvèti lekòl la. E sa yo se de pool oubyen pisin an fransè, e n ap mete nan lekòl la an atandan pou lè chalè, pou timoun yo ka benyen, eksetera, bagay pou yo jwe, paske n ap gen kouran 24 sou 24, e pou kapab itilize yo, epi n ap genyen basen dlo oubyen sitèn pou nou kapab ranpli pisin sa yo, e pool sa yo, e pou ke timoun yo kapab benyen. Se jan de bagay sa yo n ap genyen tou nan kafeterya lekòl la, paske ane a n ap fè yon kafeterya nan lekòl la, e sitou pou pwofesè yo kapab jwenn fè te, kafe, eksetera. E jan de bagay plastik sa yo pou ka prepare, lè y ap prepare kantin manje pou timoun yo. E gen lòt bagay k ap vini, men nou fè ti kout videyo sa a jis pou ka montre w ki reta a. Se jis pou bagay sa yo ka gentan rive nan etablisman lekòl la e materyèl lekòl sa yo. M kwè ke w ap ka satisfè de sa tou, paske chak timoun ap ka jwenn omwen nan direksyon lekòl la, e kaye e kreyon koulè, e pou yo kapab fonksyone. Y ap ka jwenn plim tou, e avèk kreyon nòmal, pou yo kapab fonksyone nan lekòl la, menm lè ke rès yo, se paran yo k ap achte yo lòske sa pou yo fè devwa lakay yo. Men, pou yo fonksyone anndan lekòl la, e nan etablisman an, y ap jwenn yo nan direksyon an. M kwè ke se yon bagay ki enpòtan, se yon pa ki enpòtan li ye. Yon enstitisyon, li rete yon enstitisyon, e se si chak ane genyen yon pwogrè ki fèt anplis nan enstitisyon sa a. Se youn nan rezon ou gen posiblite, mwayen ke rezon an se voye timoun ou anba a ale lekòl, epi w ap ka jwenn satisfaksyon e w ap ka jwenn sa k rele tou benefis pou sa. Men ane a, gon grenn bagay k ap genyen, yon timoun ki pa al lekòl nan legliz la, e monchè, m pa kache w, depi lendi maten rive, y ap voye l retounen lakay paran l, e se si l ap peye yon amann pou sa tou, e yon pinisyon ankò mete sou sa. E nou di tout moun, pase yon bòn nwi, yon bòn jounen. Sa depan de lè ke w ap gade videyo sa e tande l.